Bonjou, bonswa, e sa depan de lè ke w ap gade videyo an. Pa bliye ke ou sou Rocky TV 74. E moun ki la pou sèvi w se Joseph Sencio alyas Sensini, donk ki la pou ba w tout sòt de enfòmasyon. Donk maten an la, jan ke n ap gade la, nou sou tèt kanal rivyè Masak, kote ke rivyè sa ki pataje an 2 antre Repiblik Dominikèn e Ayiti, Repiblik Dayiti. Donk la a, n ap gade kijan ke yeswa, ke dlo a li menm li te yon ti jan fache, li te amè. Donk la a ke n ap gade grabiyonaj sa ke n ap gade la, medam e mesye, se yon grabiyonaj ki te kòmanse, men ki poko pran fen, paske pa rapò avèk, daprè di komite kanal lan, mwayen yo pa ase oke pou ke yo te kapab fini grabiyonaj lan, e gen anpil lòt ki di ke pou lajan ke komite kanal sa ranmase, donk yo te ka jere 3 a 4 ti grabiyonaj konsa. Donk nòmalman la nou kapab wè grabiyonaj lan pa rapò avèk dlo ki te pase sou kanal lan rivyè Masak sa a. Donk se yon dlo m ta ka di w ki te vini pou tout bon, ki te kraze kanal rivyè Masak lan, men pli de pè ke de mal. Donk Dye swa louwe e sa pa ta rive fèt, men kanal la kanpe king fas, medam e mesye, se sa ke n ap gade la. Donk men daprè sa ke nou konstate, donk nou wè ke jan dlo a vini avèk fòs pafwa, donk medam e mesye, nou kapab di ke si dlo a arive frape 2 ou 3 fason konsa, donk tèt grabiyonaj lan kapab andomaje pa rapò avèk fason ke yo ta dwe kontinye grabiyonaj lan, donk ki poko fini. Medam e mesye, donk se sa, espas sa ke n ap gade la se rivyè Masak, donk yeswa ki te an kri, donk byen ke li pa t vini avèk fòs, avèk kantite dlo li te konn vini yo, kòm dabitid, men pou le moman, medam e mesye, se sa ke nou ap montre w la a. Donk fason ke dlo an li menm li te desann, donk nan pwent tèt grabiyonaj lan nou pral montre w kote ke kote ke nou wè ke pwent tèt grabiyonaj lan, medam e mesye, se li enpòtan pou ke komite kanal lan kapab kontinye travay lan, paske si se konsa yo kite li, donk sa ka rive nan 2 3 4 desann ankò. Medam e mesye, donk l ap bay anpil pwoblèm, anpil difikilte. Wi, medam e mesye, jan ke n ap montre w lan, donk se nan tèt rivyè kanal Masak ke nou ye. Donk, medam e mesye, sa se yon enpòtans ke pou nou ke montre w sa k ap pase atravè rivyè kanal Masak. La, nou wè se anpil, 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 anpil pwoblèm ki pandye sou tèt kanal rivyè Masak lan, pa rapò avèk grabiyonaj ke yo ta dwe kontinye, donk ki pa kontinye. Donk la nou wè, li pa dèyè kanal lan ankò, gen ranblè ke yo ta dwe vide dèyè kanal lan, men ki poko fèt. Donk, daprè di komite an, donk yo pa t gen ase dajan nan men yo pou yo te kapab ranbleye dèyè grabiyonaj lan. Men, medam e mesye, donk, anpil moun ap demanti sa, anpil moun ap demanti sa, men anpil manm nan komite a tou, on ti jan, ap demanti ke sa ke moun ap di, gen moun ki di si yo te gen lajan te nan men yo, donk te ka fè 3, 4 ti grabiyonaj konsa, men se pli de pè ke de mal, donk kanal la pa andomaje, men pa rapò avèk chak frapman dlo, nou te wè kantite dlo ki te pote, ki te anvayi rivyè kanal Masak sa a, medam e mesye, se pa jwèt, se bagay serye, medam e mesye, donk nou prè, nou la an chè e an os pou ke nou kapab fè w viv sa k ap pase la a. Donk se nou wè ke li enpòtan maten an pou ke nou kapab montre w fas rivyè kanal Masak lan, medam e mesye. Wi, bonjou, bonswa, medam e mesye, sa pral depann de lè ke ou tonbe sou videyo sa. E nou salye w, petèt w ap gade nou an Azi, petèt w ap gade nou an Amerik, petèt w ap gade nou an Oseyani, e petèt w ap gade nou an Ewop. Donk sa depan lè ke w ap gade videyo sa, nou salye w. Donk pa bliye Rocky TV antre lakay ou pou enfòme w tout sa k ap pase. Medam e mesye, se pa jwèt, se bagay serye. Maten an la, medam e mesye, nou prè pou ke nou kapab fè w viv. Donk gen anpil moun, medam e mesye, ki pale, ki kòmante, ki di mezanmi, e Ayisyen pa serye, Ayisyen yo pa jis pa rapò avèk kantite lajan ki tonbe e sou kanal rivyè Masak sa a. Donk, medam, yo kòmanse, se vre yo fè yon gwo, gwo travay, se yon bagay nòb, paske se yon gran, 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 gran moniman istorik, paske gen anpil moun ki di w ke si se nan men Leta e kòb sa te tonbe, donk pa gen anyen serye ke yo t ap fè. Donk sa, nou wè, e sa se tèt kanal lan, sa se kanal la, nou wè. Donk, yo travay, se vre, si se pou lajan, gen anpil lajan ki depanse, men ke se swa sa ou kòmanse ou pa fini l, donk se yon travay, m ta ka di w, an ven. E menm Labib di sa, e si w kòmanse yon bagay ou pa fini l, se tankou m te ka di w pa t fè anyen. Donk se sa, e wè n ap montre w la, se kòmansman tèt e gabyonaj lan ki ta dwe kòmanse kalfrape anwo sa kote n ap montre w la. Ou wè kote dlo a, e m ap pral fè yon ti avanse zoom nan pou w kapab byen wè. La a. Èske w wè? Ou wè kote dlo a chita pa anwo, nan pwent, nan pwent, e la se la nan pwent sa a ke gabyonaj la ta dwe kòmanse pou pran desann, pou vin frape avèk pwent sa a. Pou vin frape avèk pwent sa a, men se byen domaj ke yo pa t arive fini li. Donk sa a, tou dènyèman, e dlo a te tonbe, te tonbe an kri. Mezanmi, se pa bagay jwèt. Li, dlo a tèlman monte, li monte, li rive nan pwent dènye gabyonaj sa ou wè w ap gade la. Tèlman dlo a te monte avèk yon raj. Hein? Donk la, e lè dlo a te rive nan pwent tèt gabyonaj sa ke n ap montre w la, donk li fouye anba tèt e anba dèyè gabyonaj lan. Donk anpil pale, anpil diskisyon fèt pou bagay sa. Byen ke Repiblik Dominikèn, anpil responsab dominiken te t ap tann kilè pou grabyon sa te tonbe. Paske fò m di w byen, yo, Ayisyen yo travay avèk anpil solidite tou. Se sa k pèmèt ke gabyonaj sa li kanpe la toujou. Men, fòk yo jwenn mwayen pou ke yo kontinye gabyonaj la. Non sèlman kontinye gabyonaj la, paske pa dèyè gabyonaj la genyen yon espas kote ke yo ta dwe ranbleye, donk ki poko fèt, medam e mesye. Donk se sa ke nou ap fè w viv la. Donk la li nesesè pou ke komite kanal lan kapab fini grabyonaj sila a. Medam e mesye, jan ke n ap gade an, jan ke n ap montre w lan, donk se sa, se grabyonaj la, se yon gwo, gwo, gwo bagay. Anpil moun bat bravo lakontantman pou travay sa a, travay si nòb sa a, moniman istorik sa a, kote ke se yon kote ki pa janm manke moun vire tounen au jour le jour. Anpil moun ki te voye lajan sot aletranje, anpil moun ap mande, ap di ke, èske se jan de moun sa yo gen yo toujou? Lesansyèl, donk se yon kote au jour le jour, de temps à autre, ou toujou wè vizit, moun ap vin vizite, ap vin gade kijan ke konstriksyon kanal sa a, paske bagay la li klewone fò, se atravè lemond, tout moun, Ayisyen ap voye lajan, legliz ap voye lajan, lekòl ap voye lajan, donk se yon bagay serye, medam e mesye, se yon moniman istorik, se yon bagay ke a nul autre pareil, bagay anpil moun pa t panse ke yo te ka reyalize kanal sa a, kanal de dignité sa a, kanal de solidarite sa a, medam e mesye. Donk, se sa ke n ap fè w viv la a. Donk, maten an, nou prè e nou an chè e an os pou ke nou moutre w enpòtans lè yon moun serye. Donk, se sa, nou wè kote dlo an pase la, nou wè pòt sa a, se pòt sa a, se la ke dlo an li menm li pase pou l al bay peyizan ki nan plèn Ba Maribawou. Donk se pòt sa, se li menm ki pote dlo pou tout peyizan yo travay, medam e mesye. Donk, byen ke Dominiken yo te fache, Abinader te pete sang, pete koupyè, di kanal sa pap fèt, ebyen, medam e mesye, pèp la te pran desten l an men, te di dezòmè sa pap pase, rivyè sa, rivyè kanal, rivyè Masak lan, se yon rivyè ki pataje an 2, donk, medam e mesye, yo pap bay legen, fòk yo ranpòte laviktwa. Medam e mesye, se sa. E pa bliye, e nou vle pote yon panse di jou pou ou, yon panse kreyòl ki di konsa ke, men anpil, chay pa lou. Sa se yon panse ke tout moun konn abitye ak panse sa. Men anpil, chay pa lou. E panse sa, li evoke yon lòt panse ki di konsa ke yon sèl dwèt pa manje kalalou. Donk, medam e mesye, si nou kapab konprann ke yon sèl dwèt pa manje kalalou, zanmi entènot, e sipè branche yo, donk, de se fè, si ou genyen 20 dola, aprann pataje, wè yonn nan bezwen, ba li, e se sa ki fè ke travay petèt ke w ta dwe fè nan 10, 15 an, w ap wè w fè li nan 3, 4 an. Si ke pwochen an te la pou te depanse 300 dola, ou fè l kado 50 dola, lè sa a, li p ap depanse 300 dola ankò, lè sa a l ap depanse mwens. Donk se nan sans sa a ke nou pote panse sa pou ou, kote nou di w, men anpil, chay pa lou, otan de fwa w ka ede, ede. Donk se sa ki mennen reyisit kanal sa a. Si kamarad, zanmi sipè branche yo, zanmi entènot, e dyaspora k ap viv aletranje pa t panse a kanal sa a, jounen jodi a, medam e mesye, nou pa t ap genyen moniman istorik sa a ki se kanal Rivyè Masak, medam e mesye.